M pa kache di nou sa, m te byen pase. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Hello, hello, it's Tayou and Betou Squad. Byenvini sou chanèl la. Byenvini, byenvini. E jodi a, videyo an pa lòt ke Tayou ki pral pale de tèt li, Tayou ki pral pale de sa nou potko konnen, Tayou pral rakonte nou anpil ti sekrè l. Men anvan nou fè sa, m ap di tout moun mèsi, mèsi pou sipò nou e pa bliye kontinye sipòte Tayou and Betou Squad. Donk, ann al gad ti tèt videyo a tande. Ann ale paske pral gen. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. So, nou tounen avèk videyo an, so nou pap pran tan. Donk, nou vin pale nou de Tayou jodi an, san m pap fè nou pase mizè. An nou kòmanse, ki kote Tayou te fèt, ki kote, nan ki katye, nan ki lopital. Donk, Tayou te fèt Carrefour, yon mardi 24 out, m pap bay ane a nou twò fèzè. Devine. Moun ki voye, premye moun ki voye ane a pou mwen gon prim nan men Tayou and Betou Squad. E m grandi nan yon katye ki rele Premye Avni Bòlòs ki sitiye li ant Kafou Fèy e Matisan. Tout moun ki ki kotwaye zòn sa, ki pase nan zòn sa ap konnen l. Se yon katye vrèman ki, lè m te ladan l, lè m te piti, li te pezib. Menm si yo te konn ap di se yon geto eksetera, men se yon katye kote m panse ke se te pi bon katye ki te egziste sou latè pou mwen. Paske se la m grandi, se la m chanje daypè, yo retire kouchèt sou mwen, se la m premye fè pa m, se la m pale, se la m fòme, se la m kominye, se la m fè prèske tout bagay. E m se sèl pitit manman m. Sa sa fè m konsa. M se ni fi ni gason an. M se premye, m se dènye. M se twazyèm pitit papa mwen. M gen de gran frè, m gen yon ti neve ki yo di ki sanble avè m tèt koupe. Men m pa wè sa. I mean, m pa janm wè anyen. Epi, m fè klas gadri mwen. M fè gadri mwen nan lekòl ki rele La Jardinière d'Enfants. M fè 4 an ladan, epi m te vin fè 6 an. 6 an? I mean, de premyè jiska sizyèm ane fondamantal nan lekòl ki rele Externat La Providence, kote ke m pase, m kominye katedral de Port-au-Prince. Se la m resevwa premye kominyon m. Malerezman, te vin gen 12 janvye an 2010, donk m pa t gentan konfime lè m t ap fè sètifika m, ka sètifika. Donk, se te yon vre, like, se te yon, m te vrèman fache paske yo pa t fè, akoz de tout sa k t ap pase nan moman an, lekòl la te kraze, donk yo pa t gentan, m pa t gentan konfime, m te fache anpil. M te fache wi, m te fache. E pa la swit, manman m pa t vle m ret nan lekòl lan, li te di l ap mete m nan yon lòt lekòl ki pi pre, paske lekòl la te vin ale Bourdon, e m rete jis anba lavil. Donk li te wè sa te yon ti jan twòp. Li te di l ap mete m pi pre, donk li te enskri m nan Sacré-Cœur, se sèl la li te enskri m, e m t al konpoze, m te reyisi, m te pase nan setyèm, m te vin nan setyèm, de setyèm, m fè uityèm, m te jwez nan kadèt pou enstitisyon Sacré-Cœur, m fè nevyèm mwen, m vin pase, m al nan twazyèm, e malerezman m te vin gen, pa difikilte, men m te gen yon chanjman radikal ki fèt nan vi m, kote ke mwen te vini USA le premye septanm 2015. M vwayaje premye fwa nan vi m, ok, premye fwa m pran avyon. Epi sa k tiye m nan timoun mwen te pou kont mwen. Imajine nou, premye fwa nou pral yon kote ki pale yon lòt lang ki pa lang nou, li pa ni fransè ni kreyòl. Men espanyòl nan moman m te konn, m te konprann kèk mo espanyòl, men anglè a zewo bagay timoun. Zewo, zewo, zewo. Zewo. Tayou pa t konn anyen nan anglè. M te vwayaje pou kò m, e vwayaj la te byen pase. Nan menm jou an, papa m te montre m yon bann kote, l ale Brooklyn avè m, paske m te desann New York. L ale Brooklyn avè m, li montre m men tèl bagay, men tèl bagay. M di, oh, gade bagay m konn ap gad nan fim yo, m wè yo, gade kote m ap wè yo. Epi, m t al wè grann mwen. M pa yon moun ki abitye avè l, but grann mwen bò kot papa. M t al wè l nan menm jou an. Epi m te antre byen ta lakay mwen. Byen ta nan fènwa, nan fènwa. Nan menm maten, lè m leve, m wè kote m ye. Se te yon bèl kote, se te yon bèl zòn. Kòmsi li te elwanye, men te gen anpil moun white yo ladan l. Je veux dire, blan yo. Te gen anpil blan, pa t tèlman gen ayisyen, donk m pa t konn wè moun kòmsi souvan pou m te pale avè yo. Epi m te vin al move, m t al rete Queens. In the Queens, m t al lekòl. Nan lekòl ki rele Hillcrest High School, ki tou prè Jamaica Avenue, men m kwè nan Person Boulevard, se la m sonje l ye. M pa sonje non yo. Island Avenue? Ok. Men li tou prè Jamaica Avenue pou moun ki konn New York. Ki konn ap tande Tati Mendel. So, tou prè la, m te fè onzyèm grade mwen. Se te an 2015, 2016. Epi m te vin gen de twa pwoblèm familyal. M te oblije ale, m te retounen Ayiti back akoz pwoblèm familyal la. E nan yon pwochen videyo m gen pou m rakonte nou sa k te pase nan pwoblèm familyal lan. Donk, m te retounen Ayiti an 24 jiyè 2016, kote ke bagay yo pa t fasil, yo pa t difisil, paske m te vin gen anpil presyon, ok, te gen de twa ti blòdè, you know, ti bagay zòn, ti blòdè zòn, ki te konn ap pale avè m, bagay sa yo, yon lè, pandan youn pa la ap rele m, epi m ap pase, m pa nan pale a moun, paske dèfwa ou pa sou sa. Li rele m, li te di m, ou depòte, eksetera. Sa te fè m mal anpil, m te konn kriye, paske mo sa te fwase, paske m konnen nan tèt pa m, e pa t sa k t ap pase, men nou konnen jan Ayisyen ye. Donk, m te di paran m sa, yo te klase li, lè m te wè l, m te tou vin enmi ti gason sa. Pou jis kounya, m pa pale avè l, pou jis kounya. Paske mo sa, depòte an, waw. Paske m konnen depòte se moun yo konn pran nan yon move bagay, yo mete w nan prizon, ou pa ka tounen back isit. E m te di nenpòt lè l ap wè m tounen, e nan tout moman sa m te fè Ayiti an, m te al nan oto ekòl, nan legliz manman m, manman advantis, les Machi Shekina. Pou tout moun ki pa konnen yo, oubyen tout moun konnen yo, se manman advantis, les Machi, yon legliz ki bon ak kòm, pou tout moun k ap viv Ayiti ki konn bon ak kòm. E la m t al nan oto ekòl, m te aprann kondi, but m bliye. M bliye jan yo menm start yon machin 3 pedal. Pou tout bon. Men m gen machin kounya, donk m gen machin pa m. Li 2 pedal, donk m bliye tout 3 pedal yo te montre m yo. Tout nèt. M te fè lisans mwen Ayiti, epi m t ale nan kou anglè, pou m te, paske m te fè 10 mwa Etazini, anglè m potko fin twò kòrèk, donk m te ale nan kou anglè Amerika, sa yo te byen pase. M pa kache di nou sa, m te byen pase, epi m te vini isit back. An 22 oktòb 2017, m tounen Amerika, kote m te fè yon bann tan Florida avèk matant mwen, ke m renmen anpil, tonton m. Donk, m te vrèman enjoy mwen, m te fè anpil tan m pa t al lekòl, lè m te tounen. Epi lè m te tounen, m te nan 12 grade. Donk, kòmsi m te pral gradye nan, an Ayiti yo rele sa filo. Ok. Moun yo fè m pase yon mizè nan lekòl la. Lè m ale, yo di, oh, m nan dènye klas. Ok, m nan dènye klas. M panse m fin chape, m ap tou fin lekòl nan menm ane an. Oh, yo di non, m pa ka fin lekòl nan menm ane an. Fò m fè yon lòt trimès ankò. Kounye a m di, men, nou pa ka ban m di m fè yon lòt trimès paske pral gen vakans ete. Kòman m ap fè lòt trimès lan? Yo di, oh non, w ap fè lòt trimès la apre vakans. Donk sa te vin retade m sou etid mwen, sa vin retade m pou m gradye tou. Paske m te vin fè apre lè m fini an janvye pou lòt trimès kòmanse, m te tou pa t al lekòl ankò paske m te gentan fè tou lè de trimès yo. Paske kote m rete a gen de trimès sèlman nan lekòl la. E m te vin gradye nan lekòl ki rele Southern Wayne High School. Pou sa ki konnen l yo, pou sa ki pa konnen l yo tou, se pa grav. Donk, m gradye kounye a, m diplome nan etid klasik mwen. E m enskri nan kolèj, kote ke m pral aprann criminal justice. Yo di sou lave m. Donk, m konn sa. M konnen. E, donk, an gwo, se mwen menm, se Tayou. M renmen wouj, m te bliye di sa. Koulè prefere m se wouj. M tou mete l avèk nwè. So cheve m nwè, epi rad mwen wouj. Donk, m tou montre nou tout sa k Tayou, ok? Taïsha, Tayou, se mwen menm. Donk, pou m byen di nou, timoun, on rezime lavi m. Si m ta fè on movie, ah, Defwa m konn ap reflechi, m konn ap di kèt, kòman tit sa t ap ye la paske lavi m an stil de bla de blo. Lavi m tèt anba, lavi m adwat agoch. Li konn vire nan, defwa m konn kontan, defwa tou m konn tris, m konnen sa rive tout moun. Men mwen m gen yon bagay ki konn ap rive m, m konn ap di kèt, èske ou kwè si l ta rive entèl, entèl t ap ka sipòte? Humm men kòm se lavi, lavi pa fasil donk m kwè se an gwo se mwen menm se la map kanpe istwa a si nou bezwen konn plis bagay pa bliye abòne a chanèl lan pa bliye like pa bliye share. Pa bliye share paj lan avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Donk se konsa nap fini ti tèt videyo an. Si w ta renmen konn plis bagay pa bliye poze kesyon sou IG mwen e non ap montre la oubyen IG Betou non ap montre la tou. Donk m renmen nou anpil. So pa bliye se Tayou and Betou Squad! Gen bagay, gen bagay, gen bagay.